M panse ke okontrè batay la pi fasil pou pèp la. Jan m sot di w la, nèg yo fanmi an ki met tout kowonpi yo ansanm, tout visye, tout machann peyi. Pa gen nèg la ki kab di ke yo antre nan bagay sa paske yo renmen Ayiti. Tout nèg ki antre nan sa, jan yo dikte l la, jan l fèt la, se machann peyi yo ye, se vòlè yo ye. Pa gen nèg serye nan konsèy 9 moun sa yo la. Donk pa gen okenn moun k ap vin di w wi se politik manti, se yon vòlè, se yon ti visye yo ye. Se sa k fè w la a. Paske Etazini gen yon syèk, plis ke yon syèk, l ap domine politik Ayiti, gad kote l lage nou. Si Ameriken te vle ede nou, yo t ap ede nou. Jodi a, avèk caricom, yo enpoze chak grenn nèg yo, yo pral gen 11, yo mande pou biwo yo gen 11 moun, ant konseye ak moun k ap travay. Chak moun sa yo pral mande omwen yon patwòl. Ki fè w pral gen 99 patwòl. Ou pral gen, paske se 9 biwo de 11 moun, ou pral gen 99 patwòl. Tout nèg sa yo pral mande pou yo peye yo tankou yon wa. Tout nèg sa yo pral batay antre yo ap dechire, sa a vle kontwole tèl ministè, sa a vle kontwole APN, sa a vle kontwole. E kòman se fèt? Kote w pral mennen ak peyi? Kote peyi a prale? E kisa nèg yo, nèg yo konnen yo pa gen lejitimite pou lidè. Se pa pèp ki mete yo la. Se anbasad amerikèn ki mete yo. Donk ak kiyès ou panse ke nèg sa yo, pou kiyès yo pral travay? Pou yo kab kenbe djòb yo, kenbe privilèj sa yo yo pral gen la. Yo pral kontinye travay pou anbasad amerikèn k ap toujou la, ba yo de twa viza, ba yo yon ti kòb, pale yo, envite yo nan kèk fèt, pandan li menm l ap kontinye piye lòn nan, l ap kontinye vòlè boksit nou, vòlè kuiv nou, l ap kontinye vòlè iridyòm, bagay iridyòm nou yo, l ap kontinye vòlè tout sa nou gen nan sousòl nou, sou pretèks ke se rezèv estratejik yo, pandan ke pèp nou ap koupi nan mizè. Donk se bagay sa yo pou nou denonse, se konsa pou n ap n ap genyen batay la. Mwen, mwen di w, mwen te kwè, mwen te konsa, n ap genyen. Pèp pa konn pèdi batay. Men n ap genyen batay la. Li ka yon ti jan long. Gendwa se pa sa mwen menm, ni mwen menm ni pèp la te swete. Nèg, 9 nèg sa yo, 9 djab sa yo la. Men nou deboulonnen Ariel Henry. Nou deboulonnen lòt moun ki te konn di yo pa k ap deboulonnen yo. Jean Claude Duvalier te di ke li la pi rèd ke makak, pèp la te montre se pa vre. 9 vòlè sa yo, 99 souflantchou sa yo, n ap deboulonnen yo. M ba w garanti y ap deboulonnen yo. Se koripsyon. Tout pwoblèm nou genyen nan peyi Dayiti a, se enjistis sosyal. Pa mande yon nèg pou l ap gad pitit li ap mouri grangou, pou si l gen zam pou l pa al deyò, li pral deyò. Konbyen papa k ap aksepte pitit li ap mouri devan l? Si w te gen yon leta ki te voye yon mesaj bay popilasyon ki di, bagay yo di, nou pa sèl pèp ki nan mizè, men n ap travay pou vin pi bon demen. Men nèg yo pa bay moun yo okenn espwa ankò. Kisa jèn gason, jèn fanm, pa egzanp nan katye popilè yo ka mete tèt yo wè kòm egzanp? Depi nèg la direktè jeneral, li vòlè, pa gen pwoblèm. Li te premye minis, li rich nan 2 jou, pa gen pwoblèm. Tout moun ap vòlè. Tout direktè depatmantal vin la nan Grandans, pran fè fè bagay yo pa fon mèd pou Grandans, epi chak wikenn ap pran plezi yo. Okenn moun pa janm di anyen. Jèn nan wè ke se yon peyi kote ou gen dwa fè tout sa w vle. Ou ba l zam, ou di l men sa pou fè, kidnape pou ou. Lè jèn yo kidnape, se pa ou k pran kòb la non. Ou konn sa? Le pi souvan. Se moun ki kidnape yo nan gwo katye ki mennen ba yo. Epi yo menm yo kenbe moun aprè. Lajan e fèt wi. Se sak fè w wè yo tout ap pete koken, tire pye lè m pale de amnisti a. E amnisti a n ap bay kanmenm. Paske mwen vle konn verite. Pou n konn verite nan peyi a fòk gen amnisti. Pou n gen konn verite nan peyi a fòk nou padone. Se pa sèlman nèg ak zam yo. N ap padone nèg ki vòlè kòb Petro Caribe yo. N ap padone nèg ki vòlè kòb tranblemanntè yo. N ap padone nèg ki touye prezidan Jovenel yo. Mwayenan yo gen fòs, yo gen kouraj pou yo kanpe devan tout peyi a pou yo di wi men sa m fè. Wi m regrèt sa m fè a men sa m fè. Ou pa ka pran yon prezidan pou imilye l konsa, ou pete je l, ou kase tèt li. Epi w panse relax. Non. Fòk gen yon komisyon verite sou ni kesyon gang ame a. Paske yo toujou di wi gang ame se pwoblèm Ayiti. Non. Gang ame se yon rezilta de movèz gouvènans. Se konsekans vagabondaj ke nèg yo ap fè. N ap tiye Izo, n ap tiye tout nèg sa yo. N ap netralize yo nan mwens ke yon semèn, y ap ranplase. Paske se menm kòz yo, jan yo di l la, rete y ap ranplase, ap gen lòt ki ranplase yo. Mwen menm m te kòmandan Dèlma, m kab di se mwen k kraze kesyon plele gang nan Site Solèy, Lame Wouj. Men kisa sa itil peyi a? Si apre sa fin fèt, 1 an apre, vin gen plis. Paske kòz la, anfèt, li sosyal dabò. Fòk moun ka manje nan peyi l, fòk moun ka viv nan peyi l. Si w gen yon pitit, fòk w ka voye l lekòl. Ou pa ka gen yon leta k ap prepare moun ki gen kòb yo pou yo toujou vin dirije e ti pitit pa bon yo pa kab voye pitit yo lekòl yo pou yo toujou restavèk e vin boule kawotchou pou yo. Donk fòk ou gen yon peyi ki egalitè e ki pi jis. Se tout grif yo monte. Ou wè sa nèg yo fè la? Nèg yo fè yon mirak. Nèg yo mete Moïse Jean Charles, Fanmi Lavalas, boujwazi a e klik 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 santi boujwazi a, eskize m ekspresyon an, eskize m. Yo mete klas politik pouri a, tradisyonèl la. Yo met tout ansanm pou yo konbat yon sèl moun. Tout bagay k ap fèt la, se konviksyon nou, se kont mwen ak pèp la. Se konviksyon nou ki pwoblèm nan. E malgre tou, yo oze, yo pa menm wont, y ap rele moun pou yo ofri nou djòb. Kòmkwa se yon batay pou djòb. Kòmkwa se yon batay pou avantaj. Yo pa ka konprann gen de moun yo pa ka achte. Yo pa ka konprann gen de moun ki vle vrèman vre yon chanjman reyèl e radikal nan sosyete a. Donk, sa m vle di, m vle di pèp mwen an, batay la ap long. L ap pi long ke n te panse, men l ap long. Men, sonje ke Thomas Sankara plante jèm revolisyon l lan an 1983, lè l pran pouvwa Haute Volta ki vin Burkina Faso. Se 40 an aprè, yon jèn ki pa t menm fèt lè misye ap pale de revolisyon fò l fèt, ki arive ap fè revolisyon tounen yon reyalite pou pèp boukinabè a. Donk, si Desalin plante jèm jistis sosyal sa a depi 2 syèk, ou wè jiskaprezan l pa kab fleri ann Ayiti, se ke sistèm nan anraje, men nou menm nou pi fò ke sistèm nan. Ke w tande anbasad amerikèn, Frans ou Kanada, yo pwisan, men yo pa tou pwisan. Sèl Bondye tou pwisan, e se sèl pèp la k pale pou Bondye. N ap gen. M ba w garanti n ap genyen, n ap rive kote pou n rive a, si nou batay avèk konviksyon, si nou kwè. Fòk nou kwè. E batay la li p ap kanpe, batay la ap toujou kontinye, n ap toujou la pou nou denonse e defann sa pou nou defann pou pèp ayisyen. Ok. Donk.